Ebyen ok, pa gen pwoblèm tande mesye. Nenpòt sa k rive Kiki, se n ap kwaze avè m tande mesye. Nou pa bezwen pè. Kisa w ka fè nèg? Bon, m pa nan pale anpil avè nou. Monchè, men wè. Ou pa bezwen. Depi jodi a, ou wè ou menm ou anfas mwen tande. Ou anfas mwen. Ou anfas avè m tande. Ou anfas avè m. Pa di fè. Yo, m ap fè nèg yo fè tye sèl baz. Yo, ou wè sa k pase la baz? Ou wè sa k pase la? M p ap rete la menm. E m bezwen w. M ap tann ou sou ti, m ap tann ou nan ti bak anba la, epi pou nou ka pale. M p ap rete anpil. Paske ou gentan fè m nève la menm. Nan tout bagay sou kontwòl la. Ou gentan fè m nève la menm. Ki fè anpil lòt kontakte m. Pa rete nan pale. Cheri, ou konnen m pral sòti nan lari la wi. M pral gade si m jwenn yon ti degaje la. Kanmenm. Kòm ou konnen se yon moun edike mwen ye. M panse m ap jwenn travay kanmenm. Dakò? Chak jou se konsa. Ale jodi ou pa janm vin anyen. Antre demen ou pa janm vin anyen. Men poukisa ou oblije soti nan lari sa la? Enben cheri, ou konnen se jou pa m nan ki poko rive. Kou jou pa m nan rive, m panse m ap jwenn travay kanmenm. M ap fè w yon sipriz kanmenm. Sipriz? M pa bezwen sipriz. Ou mèt kenbe sipriz ou an pou ou. Antouka, m tou di w sa, w ap soti ou pa la, mwen m pral soti tou wi, m pral nan lari a la. Oh! Ou pral soti nan lari? Ki kote ou prale? Ki kote m prale? Ou granmoun, m granmoun. Ou fè wout ou vle, pa poze m kesyon. Cheri, menm lè ou konnen n ap pase mizè jodi a, men ou pa janm konnen demen. Ki bagay demen sa w ap di m la? Antouka, ou wè mwen menm ki la, se kò m ki la men lespri m pa la. Antouka, m panse m renmen w anpil, m ap soti kanmenm wi. Dakò? Kenbe renmen w lan pou ou, m pa bezwen renmen. Bon, m deja deyò wi, dakò? Babay. Ok. Mouche sa chak jou son sèl bagay soti nan lari pa janm antre avèk anyen epi kounya la m dil m pral soti lap pozem kesyon ki kote m prale ki bagay sa m granmoun mouche a granmoun li fè wout li vle oh lap bonm sipriz e kounya la m merite sipriz m pa bezwen sipriz nan lari a m pral la. Antouka soti m pral soti la pou m wè kisa m jwenn nan lari a la. Antouka kay la te tou ranje. Bagay sa koumanse vini lou anpil menn. Ay m pral pran lari a talè la. Si m pa pran lari a pou m fè moun kidnape misye. Bon menm lòt bò frè m nan, si misye mal pase, tou le de m ap pran kidnape menn. Ay bagay sa koumanse enève m menn. Bon wè si m rantre andedan la. Mesye tèt chaje menn. M chita la m pa fè anyen. Pito m sòti la m al sou plas la m al poze m la paske m santi m raz anndan kay la la e pa anyen serye m ap fè la. Sa vle la. Oh cheri! M bezwen w fon ti pale avè w wi bee. Ah ben e pa m la pa gen pwoblèm ou ka pale, vin pale avèk mwen m la. M bezwen w. M bezwen fon ti pale avè w. Ah ben e pa m la kòkòt pa gen pwoblèm ou ka pale. Ou konn sa m genyen bee? Ki pwoblèm ou genyen? Mwen gen yon kouzen m ki anvi ki anvi vin lakay mwen, l anvi wè m. Kilè l ap vin la? Li bezwen rekonèt ou tou cheri. Kouzen w? Wi. Ki bò kouzen w sa ye menm? Li nan yon lòt vil. Nan yon lòt vil? Anhan. Men kouman fè e koulye w di m sa li bezwen vin jwenn ou? Konbyen tan li gen isi a menm? Cheri li gen 5 an isi a. 5 an isi a? Wi. Depi dat sa e kounye a l bezwen rekonèt ou cheri? Wi li bezwen rekonèt mwen, ou konnen depi n ap travay vil a vil pa fasil cheri. Ah men pa gen pwoblèm. Fò l vin wè m. Pa gen pwoblèm, degaje w. Kòm ou di m e kouzen w. Pa gen pwoblèm, degaje w cheri. Li byen anvi rekonèt ou tou. L ap vini, l ap vin fè kèlke jou avè m. A ben, pa gen pwoblèm non. Kòm e kouzen w. Gade kounya jan w vin pale byen avè m, kalè fini lè w ap ban m pwoblèm, se tèt chaje nèt. Kounya kouman w fè vin pale byen avè m konsa? A men cheri, men si kouzen m nan e mwen l akeyi, m ka di w sa pou li cheri, pou l ka vini. Wi, wi, m konprann sa w di m nan, men depi konbyen semèn la w ap ban m pwoblèm, w ap fè m fè move san. Ou pa t vle wè m nan kay la. Bon, kounya la ou gen randevou kouzen w ap vini an. Èske w pa vin pale byen alèz ansanm avèk mwen cheri? Kòman m pa vle wè w la cheri? M renmen lè w di sa, kòman m pa vle wè w la? Ah cheri, ou t ap ban m pwoblèm, ou te ban m anpil pwoblèm. On pakèt pwoblèm ou te ban mwen. Se pa vre, m pa ba w pwoblèm non. Kòm ou di m se kouzen w, m pa gen pwoblèm cheri, m mete w alèz, ou ka vin avè l On mwa l ap vin fè wi cheri. On mwa? Wi. Ah, si on mwa, ben. L ap tou vin ret isi a nèt, ebyen, di m non. Non bebe, li p ap vin rete. Li p ap vin rete? On mwa l ap vin fè lakay la? Wi. Tèt chaje. Ah men, kòm e kouzen w li ye cheri, m pa gen pwoblèm. Kay pou li, l mèt alèz. Non pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm? Dakò cheri. Ah ben ok cheri. Ok bebe. Pa gen pwoblèm non, mèsi. Pa gen pwoblèm bebe. Dakò. Dakò. M la nan salon an. Ok bebe. Ay, se peyi mesye. Bèl cho la men. Ah, tcheke telefòn nan. Paske fò m pase a laksyon. Ou konprann, fò m pase a laksyon. M pa ka rete la konsa bay nèg ap bay, pa gen pyès mouvman. Fò m aranje men, fò m aranje m. Nèg bezwen frechè, nèg bezwen bèl, nèg bezwen bèl fanm, kòb, tou sa. Ou konprann? Fò m pran Facebook la, la, epi m panse konsa medam yo ap rive men. Yonn nan bagay medam yo renmen yo, medam yo kwè nan aparans. Ou konprann? M ap pran Facebook la, la, epi se m ap jere sa. Semèn sa p ap pase pou m pa pran yon ti grenn. M pa ka pran nenpòt fanm non men. M ap pran moun ki gen nan men yo men. Moun ki pou jere, jere atis la men. Jere blòd men. Sa m di w la. So m ap tcheke la sou Facebook la, la. Tout fanm m jwenn la, m ap voye demand ami bay tout. Men pa kont, m p ap pran nenpòt ti malerèz do kale tou. Sa la, sa byen kanpe, m ta wè sa gon vizaj, ou ta di l gen nan men l. Ou wè bagay la? Kounya la, lè moun nan bezwen prezans ou, li vini pale avè w sou konn se yon ti mouton, sa vle di pou kapab ede l fanmi n ap vini pou kapab reponn li byen nòmal pou kapab asepte fanmi n nan. Epi, semèn ki sot pase yo pa de pwoblèm madanm nan t ap ban mwen. Gade kouman l vin pale alèz avè m. Sa vle di fanmi n ap vini pou m kapab asepte. M pa gen pwoblèm, fanmi ap vini men m pa gen okenn pwoblèm fò m met kontwòl nan kay mwen tou. Pase ou konnen fi e konsa yo ye, li gen dwa di w se fanmi n k ap vini, epi se yon lòt nèg l ap vin avè l nan kay la, epi l pran pretès se fanmi l. Mwen m pa gen okenn pwoblèm, m ap met kontwòl nan kay la. Pase kay la e mwen menm ki anfèmen l, e mwen pou met kontwòl nan kay mwen. Kòm m te di m pral sòti m p ap rete, bon, ke m pran lari la, m al wè sa bagay yo di nan lari a. Antouka, semèn nan p ap pase m pa jwenn youn. M ap aranje m. Nèg bezwen frechè, nèg bezwen kòb. Konprann? E la pou m jere biznis mwen la. Tout sa m jwenn la, m ta jwenn yon ti fanm la epi m fin kraze epi ale. Pa gen dout nan sa non. Antouka, de tout fason, ti piti sa la, yon ti bagay byen poze men, yon bèl ti blak men. Sèlman nou swete manzè gen nan men l, swete manzè gen kòb men. Antouka, m fin tcheke l la, sa m ta swete l voye m, li reponn demand a mi an. De tout fason, pa gen anyen m ap fè la non. Fò m aranje m al lakay mwen men. Ti grenn sa a menm, fò m pran manzè kanmenm! Woy, mezanmi. asepte. Kounye a m pral rele cheri a pou m ba l nouvèl la pou m di l asepte. Mezanmi, m sezi wi, Bey asepte yon mwa wi. Hey! Tèt chaje, l ap konn jòj. L ap konnen se kouzen m li ye vre. M pral rele l. Èske m ta rele l? Non, m p ap rele l. E fas a fas pou m ba l nouvèl sa, m p ap rele l ankò. M p ap rele l. Mezanmi, hey! L ap konn jòj, l ap konn si e kouzen m vre. M te gen randevou avèk misye pou m te ka pote kòb la ba li. Pase envestigasyon l t ap mennen pou mwen an, misye mande m lajan, fò m wè si m ta pot lajan bay misye, men avèk tou fò misye kapab ban m yon bon sèvis. Yon bon sèvis pou misye ta ban mwen. M pa ta vle pou misye ta ban mwen yon vye sèvis pèpè. Yon bon sèvis pou misye ban mwen, fò misye byen mennen envestigasyon an pou mwen. Ay. Ay fòm fon fason m pote kòb misye a ba li la. Kòm m wè m pap fè anyen lakay la, m just vin la, m vin poze m la, m vin pran ti van. E sa l ye. Mesye! Lajan m te gen nan vant mwen jodi a. Mesye! Se kòmsi se yon moun ki fè nenpòt 3 jou mesye m pa twalèt non. Lajan. Mesye, kè m kontan la, m pral chache kote m jwenn ti fanm nan jodi a la wi mesye. Kote m al kare gade kote m jwenn ti fanm nan pou m ka bay kèk pawòl paske m renmen fanm nan anpil. Fò m jwenn fanm nan jodi a. Mesye sa se pa nèg mwen an sa mesye. Lajan kòman i kote la? Mesye gade nèg mwen an. Sa gen lajan. Bon ou menm ankò zanmi, sa w vin fè la zanmi? Ou menm ankò? Depi m yon kote fò m al fò m al bò kote w wi nèg. Bon ou menm ou pa gen anyen. Detanzantan m pa janm pa jwenn ou chita sou plas la. Kounye a fanm sa toujou ap ba w pwoblèm toujou. Oh zanmi sa k pase sa k pase w la nèg? Oh gade jan yon nèg ye papa. Kòman sa k pase m nan? Monchè pito efase w devan m lan wi talè la pou m pa pran w anba kout bra la zanmi. M pa kreye w ou di pou m efase w devan m nan la. Kòman pou ou ta fè m chita byen anpè, m byen poze m la zanmi pinga w vin ban m pwoblèm non tande frè m. Tande, m pa vin pou tout bagay sa yo. Ki pwoblèm ou genyen? Fanm nan toujou ap ba w pwoblèm nan toujou. Manman! Mwen te rakonte w m tande yon fanm t ap ban m pwoblèm zanmi. Ah monchè bon. Ou se fanm nan kap baw pwoblèm epi lè fini wap ba wap bay pawòl konsa depi ou paka ret lakay ou pa menm lakay ou paka rete. Nèg pito efase w devan m lan talè la pou m pa pran w ba kout bra la w tande nèg. Ah monchè, ah Nèg pito efase w devan m lan tande nèg. Ou se pa baz an m ou ye monchè ou pa nou pa ka nan kout monchè. Oh zanmi nou ye depi kilè m rekonèt ou zanmi. Ah depi lè m te jou m te rekonèt ou a bon m avè w nou tou zanmi. Men nèg sa ret lap banm pwoblèm mesye oh. Antouka pale m de fanm ou an ki koulè ki jan de fanm fanm ou an ye menm. Mwen te mete w chita m te di w m te gen yon fanm tap banm pwoblèm zanmi. Ah monchè. Se gason a gason. Lapenn yon gason, se pou tout gason. Ou ka pale m de kèk bagay de fanm nan monchè. Èske w konnen ti nonm sa vin pou pwoblèm? Gade jan yon ti nonm vin pou pwoblèm mesye. Non monchè, non monchè, m pa vin pou pwoblèm. Ann pale, ann pale. Gason, lapenn yon gason se pou tout gason. Ok zanmi, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Kòm e timoun ou ye, m ka fè yon ti pale avè w. Ok, ok. Kouman w fè imajine w menm ou gentan wè se yon fanm k ap ban m pwoblèm gason? Ah, monchè m di w konsa tèt mwen p ap ban m manti. Sonje m te di w sa deja. Monchè pou byen di w, se pa si tèlman pwoblèm. Madanm mwen m toujou gen yon ti kont avè l, yon ti diskisyon avèk li. Tande sa m di w? M toujou gen yon ti pwoblèm avè l. Lè m gen ti pwoblèm la avè l la, m wè m lakay la. Tankou m al nan bri, lè m pale anpil avèk li, m oblije vin sou plas la, la m fè yon repoze m. M panse sa pi bon mwen. W tande zanmi? Ok. Anben, pa gen gwo pwoblèm, pa gen ti pwoblèm. Tout pwoblèm se pwoblèm. Ki koulè fanm ou an? On gwo fanm li ye epi li yon ti jan klè, ou konprann sa m di w la? Bèl fanm. Ou pran kou. Ou rekonèt li zanmi? Se pa fanm sa m sot apèn wè ansanm avèk yon gwo bout nèg nwè a? Non, e pa li menm, ou twonpe, ou twonpe, ou tande zanmi, ou twonpe. Ah, w ap gentan konnen, w ap gentan konnen. Ou wè li? Depi jodi a ou mèt met sa nan tèt ou. Fanm madanm ou ap Krabinen tout tèt ou avèk zòklò. Ou wè m te alèz avè w pito efase w devan m non tande. Kounya la. Èske w rekonèt madanm mwen zanmi? Kilè sa m pa ret devan. Ay zanmi rete yo devan m non zanmi. Ou rekonèt madanm mwen zanmi? Pa vin pou pwoblèm la non. Ou tap bat mwen, wap wè wap wè sa m tap di w la se verite m tap pale a. Mwen ale. Pito efase w la ale ale. Nèg la pa janm rekonèt madanm mwen menm kounya nèg la ap vin di oh wi madanm mwen sesi madanm mwen sela ba gade jan yon nèg degoutan papa. Misye se yon pwoblèm li ye wi menn. E pa misye vin pou l gate sanm, m te kòmanse alèz avè l. Misye vin pou l gate sanm, nèg la ap di m rekonèt madanm mwen. Kote nèg la rekonèt madanm mwen? Chaje. Nèg sa yo se pwoblèm yo ye wi. Nèg la mèt wè l pa rekonèt ou epi kounya la li vin ap esplike w tout bagay ou epi li rekonèt ou. Sa se yon pwoblèm. Kèt mesye. M te di Ti Bèto m ta pral nou ta prale nan ti ba anba. Men lè m rive anba menm, m wè twòp moun anba menm. M wè twòp moun anba, bagay pawòl n ap pale sa. Nou pa ka pale l kote twòp moun. Banm rele misye pou m ka di misye ki kote m l ap jwenn nou bagay sa yo. Yo, Ti Bèto! Sa k gen la menm? Poze menn, ou konnen. Monchè menn, m te di w konsa ke m ap tann ou sou nan ti ba ki anba a menn pou nou te ka pale. Men kidonk, lè m pase anba a menn, gen twòp moun anba a. Ou konnen, lè se pawòl enpòtan w ap pale, ou pa ka pale nenpòt ki kote bagay sa yo. M wè twòp moun, kidonk, vin jwenn mwen bò gwo edifis ki sou gran ri a menm. Ebyen ok pa gen pwoblèm non map tann ou. Ya. Rive sou mwen rapid pase m pa gen anpil tan menm. Ya ebyen ok map tann ou. Tèt frèt. Ya. Bon m sòti deyò a nan lari a, m pa gen moun pou m pale. Bon m tou anmezi chèche nimewo ti zanmi an pou m rele l. Pou m ka fè ti pale avè l. Paske. Ok. Chaj. Alo? Kòman w ye la madanm? E pa m ap tann ou kote a m pa janm wè w. Kote m te di w m t ap tann ou an? Ah ou gentan nan wout ebyen ok pa gen pwoblèm m ap tann ou. Ebyen ok. Oh, Ridji, sa k gen la menm? Sa k gen la, papa? A pa nou koze menm. Koze menm. W ap kale kò w. Ah, sa menm. Monchè, sa w ap fè konsa menm? Monchè, menn, m te di w konsa pou nou ta prale nan ti ba ki anba pou nou te ka pale menn, paske m te di w m te gen bezwen w. Bon, e sa w te di m menm, mwen, ou vin vire lokal menm, pou ki rezon? Monchè, sa k pase, m gentan di w sa deja, gen twòp moun anba menn. Ou konnen lè w gen de pawòl w ap pale baz, ou pa ka oblije pale nenpòt ki kote menn. Non, ou konnen e konsa l dwe ye menn. Monchè menn, sa k pase, sa fè m di m gen bezwen w menn. Kounye a bagay la rive nan yon lòt faz menn. Paske lòtrejou menn lè m vin rankontre ansanm avèk Kiki lòt bò a menn. Ki kote w te rankontre a misye la menn? M te konn rankontre ansanm avèk misye sou ti plas la, lè m t al kote w la byen move a menn. Se sa fè m te rive bò kote w la byen move a. Non monchè, aprè m te fin ba w dokiman, lè m ale, lè m gade si m chita sou ti plas la menm, lè m gade m wè Kiki ap mache anvi menn. E se yon nèg m konnen w fin avè l menm, paske w te di konsa w ta pral, ou fin fè m ba w zam, epi anyen menm pa fèt menm. Kounye a, lè m t ale lòt bò a, Maxo t ap pale tenten tout, tout se sa menm. Kounye a sa fè m te di w konsa m gen bezwen w lan menm. Bagay la vin pran yon lòt sans nan men nou la menm. Sa pou nou fè nan ka sa la? Kounye a la menm, ou oblije kounye a la pou chèche tout fason menm pou jere bagay yon lòt fason menm. Monchè men men sa w konnen mwen renmen senserite m. Just, sa pou m ta fè nan ka sa la, e Maxo sèlman m ta antre an kontak a misye, men m ta mande l kote pou l ta montre m kote misye rete baz. Pou m wè sa m te ka fè baz. Ay san sa sa menm m p ap ka fè anyen menm. Se sa pou w oblije fè paske Kiki, pandan m rankontre ansanm avèk misye, lè m leve m kouri, m wè misye menm, m leve m kouri, misye di konsa se aranjman mwen ansanm avèk ou, sa p fè ke m ka di ke i mouri baz. Kounye a la, si misye vin panse sa nan tèt li, nou pa fè yon fason menm pou nou retire misye menm. Bagay la p ap bon ni pou mwen kounye a la paske m menase la kounye a la baz. Non monchè, depi w te wè nèg la ou pa t dwe kouri menn, ou pa t dwe kouri monchè. Non men, imajine w, m yon nèg m konnen t mouri baz. Yon nèg m konnen t mouri, m wè nèg la, de tout fason m ap kouri menn. E kounye a, zon, ou ka prale pou pral fè kontak, e rankont ak kòman sa? Bon gason e ou nan pè zonbi. Ah, pa fè bagay sa, monchè. Gason pa nan dwe pè zonbi, man. Non, monchè, se rezon sa, sa fè m di w konsa pou w vin la, baz. Kounye a la pou w mete tout, pou fè tout sa k posib menm pou nou wè kòman nou, ou ka fè, te mèt on nèg, chèche on nèg, bagay sa yo, baz, pou wè menm kidnape si w te ka kidnape Kiki, baz. Monchè, men, m fè kontak la sou kontak li. M poko twouve on nèg m ta fè. M ta fè kidnape misye men. Ou pa mache menm. Men te m jwenn yon nèg men e de pye misye m ap fè yo kase pou mwen men. Kase de pye misye men. Paske menm mwen mwen menase baz. Si misye gentan. Anvan misye mouri men fò m fè misye soufri anpil men. M pa ka rale zam sou yon nèg konsa men pou nèg yo fè kolonn mwen pran zam m bay sè men. Men ou menm tou, ou lach wi. Wi, se pa pou di lach men gon de nèg. Zam lan deja sou mwen m gentan rale men. Men avan m pran ti, si m al tire men, m ap tire lòt gran frè m lan, m ap tire mak sou mouche men. M oblije pa tire men. E pwoblèm lan sa baz, m pa t ka fè de mo alafwa men, m pa t gen woulo nan mak sou men. Ok, ok, ok. Enben, e sa k fè m pa t tire misye. Enben, nou p ap tèlman rete non, paske se poutèt sa sèlman m te rele w baz. Pou wè tout sa k, pou fè tout sa k posib menm, pou wè kòman ka jere la vi. Pa gen pwoblèm non men. M lage. Shit. Kòman w ye madanm? M anfòm wi madanm, kòman w ye la? M anfòm, e ou menm kòman sa ye? M anfòm kòkòt, pa dat m ap tann ou la non. Bon, m te konn te mande w ki jan moun yo ye. E ou menm? Kòman sa sa ye? M la, m byen, fòs ou, kòman sa ye? A ou konnen tou la m ap koute yo tou kòman sa ye? Nou la, nou poze madanm. Ok, aprè sa pale m de menaj la non. Menaj? Ou ta mande m pou mari, menm lè kòmsi l pa mari m. Kòman l pa mari w la? Eh, konsa moun gen mari, on moun p ap chèche travay pou fè, moun nan pa ka itil ou anyen, tout jounen se leve sòti nan lari, antre p ap vin avèk anyen, epi w ap pale de mari, de menaj. Tèt chaje, enben se dyalòg pou fè ansanm avè l wi aprè sa. Tout bagay ranje cheri. Mwen menm, m pa kanpe sou bònèt sa ankò. Kòman sa? Si se konsa pou moun ta gen mari, moun pa bezwen gen mari. Non, se pale pou pale ansanm avè l. Non, madanm, pa gen bagay sa. Moun nan pran je. Non, moun nan pran je l ap gade w chak jou leve la anyen l p ap regle epi pou di mari. Gen anpil moun ki bezwen bon fanm deyò, w pa konn sa? Wi, m konn sa. Men gen, ou ka wè w kite sa la, ou pa konn kisa w pral jwenn demen. Tout sa gen pou regle. Se toujou konsa. Non, m p ap ka rete konsa pitit. Kòm nou pa tèlman gen anpil tan pou nou pale pitit mwen, m ale wi paske ou konnen m kite lakay la bon ti moman. Enben ok cheri, pa gen pwoblèm non. Lè nou wè pwochèn fwa n a fè plis pale. Enben ok madanm, pa gen pwoblèm. Mwen m tou ale tou wi. Dakò cheri. Enben ok. Pòte w byen tande. Ou menm tou kòkò. Dakò cheri. Shit me! Si Kiki kòmanse sispèk Wildji, monchè, m pral fè yon fason la pou m fè kidnape misye pou mwen menm. Men avan yo touye misye, m ap fè yo kase de pye l. Men mwen menm, fò m fout misye yon leson pou dwa men. Ay misye enève m anpil.